Sa k pase la, Big B? Ou mèt travay. Kòman mèt travay la, man? E pa w filme, man? Kòman m pa filme w la? Ah, 2 jou konje w pran, epi se sa w vin fè la? Monchè, travay se libète men l fatigan tou men. Anpil, anpil, wi. Ouh, sa bon ti jèn. Ok, sa bon. Non, m pa ka kofre lestomak mwen menm. Sa k pase la, Big B? Ou mèt travay. Kòman mèt travay la menn? E pa w filme menn? Kòman m pa filme w la? Ah, 2 jou konje w pran, epi se sa w vin fè la? M ap degaje m menn. Kote inifòm nan? E w k enspeksyon jeneral la kounya? Mwen ap filme m ka pèle w wi papa. Ou vle m fin desede kout pèl nan Fontainebleau la m fè w pa fè sa ankò Mc B? Ban m kout pèl. Oh, gad travay misye. Ou twouve sa w fè a lojik Mc B? Oh, si l lojik. W ap filme m? Ban m di w yon ti pawòl. Ou pran konje medikal pandan 2 jou pou w al swiv lopital, epi se nan montay motye sa m vin jwenn ou? Sa sa regade w? Brase motye kounya ilegal menn. A inifòm nan m ap fè l menn. M pa di l ilegal, men e poutèt sa w te prete sèman. Men kot vokasyon w? Kot vokasyon w? E poutèt sa w te prete sèman? Ou konn gen kèk ti responsablite fò m jere. Ou konn madanm mwen, m mete l chita deja. Men, ou konn ti menaj anba, anba kolin nan. Vanessa. Vanessa. Ou konnen mwen, bon zanmi w Mekbi, men. Ah, ok, kounya m wè kiyès. Sa w gen avè l? Sa k vin pase, men, manzè gen yon ti sousi l ap travèse pou mwa. Fè m lwaye l mwa sa la, si m pa ede l, l ap gen gwo pwoblèm, li ka kite m. Ah, sa vle di e pou sa w vin la a? Wi, men, m just ap brase mwatye a, m fè yon 1000 goud jounen, Mekbi. Epi fò m ede l, paske m renmen l. Kèt. Enben rele manzè mwen Mekbi, di l fon ti poze l te ki li isit fò l pa vin konble paske w anpeche m travay. M ap fè tout mwayen posib m fè l jwenn li menn. Pa gen pwoblèm. Konsyantize l wi freo. M ap rann nou sèvis la. Videyo a tou fò efase l wi menn. Pa enkyete w. Alo? Alo, Vanessa. Wi, se Mekbi, patnè sektò a. Wi Mekbi. Ou anfòm? Pou jan sektò ap fè djòlè pou l di ou se fanm dous li, epi misye di se madan marye l ou se tout bon bagay pou li, li ou endispansab a li menm, epi w voye nèg la al nan bwase mòtye? Ou konnen m renmen l. Mwen menm? Bay sektò al bat mòtye pou mwen? Ban m di w Vanessa, ou pran nèg la antanke chèf, antanke kòmandan, ou voye l al bwase mòtye Vanessa? Mwen menm? E lanmou Mekbi, e lanmou. Pe la zanmi. Vanessa ban m di w yon ti pawòl. Bagay sa, sa se bagay m temwen. Misye konn pa kouche pandan 6 mwa pou l pran kòb la pou l pot pou ou wi Vanessa. Ou konn sa w di a vre. E, misye konn bay madanm li mato. Li pran kòb lekòl pitit li pou l vin pot ba ou wi Vanessa. Pa amou m fè l Mekbi, pa amou. Tèt chaje. Epi pou w ap fè nèg la sa, non Vanessa m p ap pran sa nan men w non. Dayè ou konn nèg la e polisye l ye, gen bagay li pa ka fè. Non, ou pa gen anyen w pral di m la Vanessa. Epi di l konsa m pran yon konje medikal, m di moun lakay mwen sa, etandiske mòtye m vin brase pou li. Sa k pi rèd la, m gen lenpresyon depi lè misye pran konje a, l pa janm antre lakay li. Se travay maten, midi e swa pou ou wi Vanessa. Epi w ap fè nèg la sa Vanessa. Non, li pa kòrèk non. Tèt chaje. Li pa kòrèk. Alò, madanm nèg la pa menm konn kote l ye. W ap fè l anvwazine tout kay nan zòn nan. Anben ban m di w non. Wè lè Bondye ap fè travay li pou kenbe chwal malen? Antouka Mekbi se pa Vanessa tande, se madan Sektò. Tou di Sektò pa antre nan kay la. Paske m konnen m marye avèk yon kòmandan, m pa marye avèk yon bòs mason. Ou mèt pè l. Pou lè l kofre pou yo pa di se mwen menm tande. Kèt, sa mwen ye avèk vye sinyal Digicel sa wi menn. Sa l gen Digicel? Mwen se Natcom li gen wi menn. Natcom? Wi, ou rele Digicel, li gen telefòn. Woy! Nèg ou touye m. Sa e madanm mwen rele la, e Mekbi ap pale avè l. Woy! Ay! Ou pa konn sou pa Mekbi? Non.